Sen Jak e Sen Filip. Sen Michèl Akanj. Fò n ta sezi menm wi. Bonswa bèl medam. Bonswa. Kòman w ta pase lwen konsa? Kòman? Kòman w ta pase lwen konsa? M pase twò lwen nou? Bon, si toutfwa nou ta vle rapwoche pi pre nou, m pa gen pwoblèm pou sa non. Oh, avèk plezi. Kòm m wè pa gen gason ki kanpe bò kote nou, sa vle di ke mwen m s on moun m pè anpil bò isi a, m pa ta kòmsi ta plis renmen rapwoche bò kote nou, kòm m wè pa gen gason. Ah monchè, sa gen la. Medam nou bèl wi, kòman nou ye menm? Mèsi, nou trè byen. Bondye beni nou. Amèn, m resevwa l. M gen tou mon sèvitè. Oh! Sa w gen la? M pa ka wè l? Non, men pou la premye fwa m wè. Ou pa bezwen pè, nou pa djab. Non, m pa pè, poukisa m ta pè a? Sa w gen la? Bon, bèl anpil wi cheri. Moun ki kote w ye? Monchè, mwen gentan di sa, ban m manje pou ou. E pou la premye fwa m kwaze yon moun sou wout mwen l ap manyen m ap vin santi m fwa konsa wi. Men w dous. Ou gentan fè m santi m ap vini wi. Oh! E si w ap bwè l oubyen nan men w, sa k fè l dous konsa? Mwen m twò dous. Apre la mwen wi. M santi m ap vini! M santi m ap vini! Ok. Wi, vini cheri, vini. Vini. Cheri, pa mwen la! Pa mwen la! M santi m ap vini! Woy! E sa fè ri, men se vrèman malere. Nan rèv m te ye. Osinon mache m t ap mache. Kot medam yo te kanpe la? Oh oh! Kot telefòn mwen? Kot valiz mwen? Men kaka! Yo pran valiz mwen ak tout telefòn mwen. Sa bèl. Fò m fè yo mennen ban mwen la! Sen Jak e Sen Filip, Sen Michèl Akanj. Pran la, ban mwen la. Sa l gen la? M pa nan sa, sa pa mal non. Li genlè pa gen lajan. Epi nou ba l tout karès sa. Fò n ta sezi menm wi. Nou gen chans m pa fè n tounen zonbi. Respekte m tande, ti kanni pa konn dòmi deyò. Kote n te pran n nan mete l la. Epi ban m sa. Ou t konn moun Jakmèl konn jwe a moun. Ou t deranje m sou wout mwen wi. Ti kanni.